Enben, lè m te jèn, kounye a m te konn al nan fèt, kote bagay la ye, kot fèt la ye, m al anmize ladan yo. Ou genlè te jènjan anpil. Men m te, oh, m te jènjan vre wi. Oh, men pale m enpe. Oh, m te jènjan, men kounye a m vin granmoun, m vin pa kapab. Wi. Bonswa mesye Nel. Wi, bonswa. Kòman w ye? Enben, mwen byen avèk Jezi. Ok. Alò, w ap prezante w bay moun yo. Wi. Pou di kiyès ke w ye. Wi. M se Vanel Menelas. Ok. Mwen konnen nan peyi sa a kounye a nou te ye a, m te konn anpil bagay ki te konn pase nan peyi a. Men kounye la m wè se yon lòt fason, nan yon lòt peyi n ap viv. Alò nou te konn viv nan peyi sa a, nou pa t konn konsa ladan. Men kounye la, peyi a pa bon pou nou menm. Kounye a, nou menm, lè nou te konn viv, bon, nou te konn pa t konn chète konsa. Kounye a, tout bagay bon, m wè tout bagay pa alèz avèk nou. E mwen menm, m santi kounye a, m santi menm jan m te konn ye, m pa, sa m te konn fè, m pa ka fè l ankò. Kounye a, m menm granmoun, menm se yon kote m chita. Kounye a bon, m pa ka viv. Jan m te konn viv, m pa ka viv konsa. M te konn mache, m te konn fè tout bagay, m te konn fè gadinay, bon, m pa kapab ankò. Paske se yon kote m chita la. Bon, si moun pa ban mwen, m pa pran. E m te konn fè, kounye a m pa ka fè. Men lò m te konn viv, m te konn mache, m te konn travay, m te konn fè gadinay. Bon, kounye a m pa ka fè l ankò. M santi bon, bon, m pa konprann kòman m ap viv, paske m ap viv se pa gras Bondye. Se pa gras Bondye m ap viv. Mesye Nel, ou konn sa ki enpòtan pou mwen e k ap enpòtan tou pou fanatik yo k ap swiv lan? Yo ta renmen konn kòman jenès ou te ye, kòman ou te konn viv. Ou konnen lontan, mesye yo te konn pale de fèt patwonal, te konn gen de seri de djaz ki te konn vin jwe sitou la, m kwè gen yon tèt dlo tou pre a la. Kòman sa te ye pou ou? Kòman sa te ye pou ou? Pou jenès ou? Enben, lè m te jèn, kounye a m te konn al nan fèt, kote bagay la ye, kot fèt la ye, m al anmize ladan yo. Ou genlè te jènjan anpil. Men m te, oh, m te jènjan vre wi. Oh, men pale m enpe. Oh, m te jènjan, men kounye a m vin granmoun, m vin pa kapab. Te, kote bagay la te ye, m te la. Ok, ok. Men m pa janm gen kontak moun. Ok. M chita, m distrè m, m bwè, lè m fin bwè, lè m fini, fini, m fini, m leve m al lakay mwen. Ok, lè w di w bwè, kisa w bwè? Èske se Wi, bwè ti bwason, ti bagay. Ti bwason. Ou te konn ti gwòg ou tou? Wi, m te konn goute, m te konn goute ti gwòg la. E pou kounya? Non, kounya m pa, oh, kounya m malad, m pa kapab, m granmoun. E monchè, e m repanti tèt mwen. Ok. Sa m te konn fè, m pa fè l ankò. Ou pa ka fè ankò. M pa fè l ankò. Kounya m konvèti. Kounya, tirè vi m pou Bondye. Ok, ok. M pa nan anbyans ankò. Ok, ok. Men lò m te konn viv lontan, kounye la, m te konn mache, m pa konn nan kontak moun, pase m chita la. Men ki zòn ou te konn plis al nan fèt sa yo, ou te konn al pran plezi? Pa egzanp, nan ki zòn? Ou ka site yon zòn pou mwen? Kanperen, Okay. Okay, non, m te konn al Okay, Kanperen, konn al Tòbèk, konn al Maslin yo. Ou te konn al nan pwogram la? Wi, m te konn al nan pwogram la yo. Tout pwogram sa yo, m te konn al ladan yo. Men kounya, ou te konn al nan bal tou, pa vre? Nan bal? Oh, m te konn al nan bal. Ou te konn danse? Oh, m konn danse. M te konn danse. Ou konnen kesyon yo enpòtan. Wi, m te konn danse. Wi, wi. Men kounya, m pa kapab. Kounya kò a ale, m pa gen kò ankò. Ok, ok, ok. Men se konsa m te konn viv. Kounya m te konn. Ki djaz prefere ou menm? Djaz? Oh, djaz sa. E te Panorama, Meridional, m te konn al ladan yo. Ok. M te konn al ladan yo. Men kounya, ou konnen plezi lontan avèk plezi kounya, de plezi diferan. Wi. Men kounya, e pou jèn ki kounya ki renmen plezi, yo di kote plezi a ye la ou prale. Kounya, ki konsèy ke ou te kapab voye avèk jèn sa yo? Ebyen non, kounya konsèy m ta ka bay. Kounya la, jèn nan yo kounya nou pral kote, nou pral nan bal, nou pral kote, nou pral pran plezi nou. Ale san kont, san bri. ou pa gen kont. Alò kounye a lontan nou menm, kounye a alèkile, kounye a kou m wè yon moun jèn soti, moun nan pran ti gwòg li met nan tèt li, li pa konn zanmi ankò. Ok, ok. Paske se nèg ki rive, se konsa, pran zanmi, batay, non, pa gen sa. Nou menm lontan nou pa t konn konsa. Nou soti nou pran plezi nou, fini nou fini. Kou lè patiray nou rive, nou vin fè patiray nou, nou vin chita lakay nou, san okenn pwoblèm. E nan epòk pa w la tou pa t twò gen delekans, pa vre? Non. Pa t gen bagay sa? Non, non. Men kounye a depi jèn nan li fin bwè, sa l wè se fè dezòd. Ou rive la, jèn nan, bon kounye a bon prèske veye kounye a, moun prèske, daprè mwen paske p ap gen veye, sa koz sa ou antre, moun nan kraze vèy la. Ok. Li rantre ak bwason l, li rantre l pran plezi l, rantre ak joure l. Ok, ok. Wi, m wè bò isi an, gen yon koutim, depi gen vèy, Wi. Kòman vèy lan ye menm? Kòman lontan ou te konn viv vèy lontan? Kòman l te konn ye pou ou? Bon, lè nou al nan vèy la lontan, kounye a la nou rive. Nou pran plezi nou chita. Nou pa, youn pa gen kontak lòt, paske nou chita se ti bwason nou ap bwè, nou bwè ti bwason, lè nou fini. Nou vini, men kounye a la afè de batay, kounye a nou pa t konn sa. Nou pa t konn batay. Kounye a alèkile, kounye a pèp la se batay la kounye a l konnen. Ok. Men kounye a la, nan peyi nou ye, yon lòt peyi nou genyen. Ok. Nou pa nan menm peyi nou te ye ankò. Alò, malgre kounye a la, vrèman vre, nou di m sa m ap di, men afè de aktivite, se yon bagay kounye a ki te konn gen sa. Ok. Men kounye la, bon, pa gen anyen, pa gen bagay sa ankò. Mesye Nel, ok, pa rapò ansanm avèk laj ou e sa w te konn tande e avèk kounya, kòman w santi w menm? Kòman w santi w? Enben, kòman m santi m kounya, a laj m rive kounya? Kounya sa m te konn tande, kounya m menm, bon, m pa ka fin konprann anyen. M pa konprann kòman n ap viv nan peyi a kounya. Ki laj ke w genyen, mesye Nel? Mwen 83. Ou gen 83 zan. Wi. Konbyen timoun ke w genyen? M te gen 5 pitit, kounya m pèdi 2. Ou pèdi 2. M rete 3. Ou rete 3. Èske y ap viv menm kote ansanm avè w? Non. E sèl tifi sa yo k ap viv avè m. Ok. Lòt la ap viv Pòtoprens. Y ap viv Pòtoprens. Wi. Ok. Men avèk 2 mesye dam ke w genyen Pòtoprens, pa vre? Wi, 2 m genyen Pòtoprens. Men lè w tande nouvèl ke Pòtoprens, jan Pòtoprens ye a, kòman w santi w menm? Oh, ebyen lè m tande jan Pòtoprens ye, kè m pa poze. Kè m pa poze avèk yo kounye a, m konnen se Bondye k ap veye yo pou mwen. Alò kounye a la m vin wè jan y ap viv, m pa viv bò kote yo, m pa konn kòman y ap viv, kòman, e yo menm tou yo pa konn kòman m ap viv tou. Ok. Alò kounye a kè m pa poze, kè yo pa poze tou. Ok, ok. Kè yo pa poze, kè m pa poze tou. Alò, zanmi entènot mwen yo e tout fan AD Haitian, nou kapab remake ke Vanel e li t ap prezante nou kòman ke li ye, sa l santi, jan ke peyi a te ye, kòman l te resanti l avèk kounya kòman l santi l. Alò, mesye Nel, èske nan aktivite w ke ou te konn fè, kounya kòman w santi w? Èske ou gen menm fòs yo toujou? Non, m pa gen menm fòs ankò. Li resanm ke menm tande ou tande enpe di, pa vre? Wi, m tande di. Ok, ok. M tande di. Kounye a menm fòs m te genyen, m pa genyen l ankò. Kounye a la, chak ane k pase sou mwen la, ale, ale, ale l prale. Èske w wè byen? Non, m pa wè byen ditou. M pa wè. Paske m wè ti siyal. Ok. Avèk lè m fini, m malad, m avèk yon maladi katetè m pa pipi. M pa konn byen. Ou gen pwoblèm katetè, ou gen pwoblèm irinwa tou, pa vre? Oh, e katetè m pote wi. Ou gen katetè sou ou? Men, wi. Ah, ok, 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 ok. Katetè a sou mwen. Ok, ok. Ok. Sa vle di ke pou ou pipi, se yon pwoblèm. Wi. Ou pa, ou gen pwoblèm vizyon, ou gen pwoblèm pou tande. M gen pwoblèm, m gen pwoblèm pipi, m gen pwoblèm tande, m gen pwoblèm zye. Zye, ok. Wè m se nèg wè m pa, m pa wè. Sa vle di ke. M pa alèz. Ok. M pa alèz. Depi kilè, depi kilè ke ou gen tout pwoblèm sa? Pwoblèm pwostatik, pwoblèm vizyon, pwoblèm oditif, depi kilè ke ou gen pwoblèm sa? Pwoblèm pwostat la m genyen depi Apre, m gen 8 an, wi. Ou gen 8 an. M gen 8 an, ok, ok. Avè l. Ou gen 8 an. M avè l, se lajan m ap depanse chak 15 jou. Pou m te depanse lajan, m al chanje katetè, mete katetè. Men kòman pakou lan ye? Kòman pakou lan ye pou al lopital? Èske gen lopital nan zòn nan la? Non, se Lapòt m ale, wi. Ok, nan ki zòn nou ye la menm ojis? Kounye a la, e Bwa Mowo nou ye. Nou Bwa Mowo, ok. Nou Bwa Mowo, twazyèm seksyon, pa vre? Wi, twazyèm seksyon. Ok, sou Tòbèk. Wi. Sou Kanperen, ok. Sou Kanperen? Sou Kanperen m ye. An, sou Kanperen ou ye? Wi. Ok, ok, ok. Kòman pakou lan ye? Ki bò lopital, nan ki lopital ke w frekante, pou ale, pou swiv? Ebyen, se Lapòt m swiv, wi. Ok, Lapòt. Lapòt m ale. Ok, ok. Bon, m pa ka mache ale, se sou moto. Gade mwen, bon, sou moto m ale. Bon. Men kòman pakou lan ye? Èske l fasil pou pran moto? Èske sa pa deranje pou pran moto pou rive Lapòt? Bon, m monte, wi. Ou monte, ok. Monte, m ale. Ok. Ya. Bon, e pou tout fan AD Haitian, m sot tande mesye Nel, mesye Vanel, ki t ap eksplike nou kòman pakou l yo ye, kòman li menm tou li resanti l pa rapò ansanm avèk e sousi peyi an. E menm jan ke ou konnen, vizyon nou, objektif nou nan AD Haitian, se pote vwa peyizan ba nou, pou nou non sèlman gade bote ki genyen nan nati lan, e si gon pwoblematik tou ki genyen, swa peyizan an oubyen pitit peyizan an, nou pote l ba ou tou. Ou menm ki se fan AD Haitian, ou menm ki konprann kòman sa ye, konnen lè w te gen yon laj, ou te gen yon fòs pou te travay, e kounya lè laj lan kòmanse antre, pou wè kòmanse fizik lan kòmanse desann, se pa menm bagay. E sa vle di ke mesye Nel li sot bay tout doleyans ke li genyen, tout pwoblematik ke li genyen. M panse ke deja n ap konprann. Nel, m panse ke ou gen zanmi ki pa isi, pa vre? Wi. Pa egzanp, ki kèk zanmi ke w te kapab salye? Ki Pòtoprens? M salye l. Wi. M salye l. Kèk zanmi ke w konnen k ap viv Pòtoprens, ou te kapab salye? Ebyen, pou m ta zanmi pou m ta Pitit fi ou, pitit gason ke w gen Pòtoprens? Wi. Wi. M pale? Wi, ou kapab pale. M salye Roland, m salye w. Ok, Roland. Roland. Kote w ye a, Roland? Roland, m salye w. Mesye Vanel voye salitasyon espesyal pou ou. Wi. Kiyès ankò? Linda e Vanette. Vanette. Vanette, m salye w. Ki se pitit fi w, pa vre? Wi, pitit fi m. Ok, ou pa gen lòt moun ankò ou te kapab salye? M kapab, Lisifi. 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 Lisifi, ok. Ok, mesye dam. Gen mesye Ronald. Mesye Ronald. Mesye Ronald, m salye l. Ok, ok, ok. Alò, mesye Ronald e tout lòt moun yo ke mesye Vanel, se avèk yon plezi pou l salye w e pou l fè w konnen ke kote l ye a, kòman l ye, kòman l santi l. E m panse ke gen lòt zanmi tou ke mesye Vanel genyen, petèt ki gendwa pa an Ayiti, oubyen ki gendwa kote yo ye a tou. Men, sa ki enpòtan, sa ki enpòtan, se ke se yon ansyen peyizan ki te konn travay, men kounye a, pa rapò avèk difikilte, li kòmanse antre nan laj, fizik la kòmanse desann, li pa kapab reponn avèk de seri de egzijans. Kòm dabitid, nou konnen nou la pou nou ankouraje e pou nou sipòte tou. Nan AD Haitian, nou la pou nou sipòte travay peyizan yo, pou nou pote yo pi lwen. E si gen yon doleyans tou, nou fè doleyans lan rive lwen tou, menm jan ansanm avèk bote ke n ap vann de peyi a. Alò, ou menm ki sipòtè, ou menm ki se fanatik AD Haitian, e toutan ke nou gen moun sa yo ansanm avè nou, ansyen moun sa yo ansanm avè nou, nou santi nou fyè pou nou pale ansanm avè nou, pou nou kapab konnen kòman peyi a te ye, pou nou konn, pou nou retrase pase nou. Sa trè enpòtan. Se yon plezi pou n te lakay Mesye Vanel. Se yon plezi pou m te vin lakay ou, Mesye Vanel. Èske ou kontan wè nou, Mesye Vanel? Oh, m kontan, m kontan wè nou. Ok, ok, ok. M kontan wè nou. Men èske si gon konsèy ke ou te kapab pataje ansanm avèk ansyen yo oubyen ou te kapab pataje avèk jèn de nouvo rele Timoun 2000, ki konsèy ke ou t ap pataje ansanm avè yo? M pa fin tande byen non. Wi. Si gon konsèy ou te kapab pataje avèk timoun de nos jours pa rapò avèk jan peyi a te ye e kounya kòman peyi a, ki konsèy ke ou te kapab pataje ansanm avèk jèn sa yo? Ebyen, ki konsèy m ta kab bay? Kounya m ta vin wè si ta gen yon debouche ki ta fèt kounyela a, pou m ta wè sa ta klè pou m ta patisipe ansanm avè yo. Ok, ou ta renmen al wè timoun ou ki Pòtoprens? Wi. Ok, sa se youn. M ta renmen ta wè men m pa p wè sa, sa k fè sa kounya jan m wè peyi a ye kounya. Ok. Ah, sa pa fasil. Men m ta renmen. Men si w gen yon konsèy, pa egzanp, timoun k ap viv kounya nan moman peyi an difisil lan, avèk jèn yo, avèk jèn yo, si w gen yon konsèy, paske peyi an vrèman difisil. Wi. Paske sa w ap tande nan zòrèy ou se banditis, ou tande bandi agoch, kidnaping adwat. Men kounya si w gen yon konsèy ke w te kapab bay avèk jèn yo, jèn yo ki yo rele timoun 2000 kounya, ki konsèy ke w t ap ba yo? Konsèy. Ebyen konsèy m t ap ba yo, pou m ta vin wè kounyela, jan nou te konn ye nou pa konsa kounya la, se pou nou bat, pou nou wè pou nou priye pou peyi a vin chanje, pou nou viv yon lòt jan. Ok. Wi, pou nou viv kounya. Kounya nou pa ka, jan nou te konn viv kounya la. Se pou nou bat kounya la pou peyi a ta vin chanje. Pou nou pa ta ka viv nan menm sitiyasyon nou ye a. Ok, ok. Sa m ta wè. E sèl sa w t ap di? E sèl sa w t ap di? Ou fini? Wi. Ok. Alò, jan ke nou tande an, e mesye Vanel ba nou e konsèy, konsèy lan se toujou ret nan lafwa, toujou ret priye, e si ke nou priye, nou panse ke Bondye kapab reponn avèk lapriyè nou ke nou genyen. Alò, se te yon plezi pou nou te e vizite mesye Vanel, e m panse ke nou konnen e modòd la deja. Pou chanèl la ret an vi, se gras avèk soutyen ou. Alò, soutyen ou an se kòman? Avèk yon like, yon kòmantè, yon pataj, abòne pou kapab ede chanèl la rete an vi. E ke konsa nou kapab pote plis kontni pou ou. E si w renmen sa, fè nou konnen sa nan kòmantè lan. Sa pou fè m ta pran yon wout m pa konnen. Pa mare w non sèlman. Non, oh. Atansyon. Se sa Dodo! Dodo! Mete nou la non! Bondye a beni w! Kanpe, ban m mete m la papa. Non, kounye a wout lan, gen yon kote wè ti wout sa. Ban m desann papa. Kote nou pral pase la? Madanm mwen jèn, li gra. Li byen anfòm.